Mezanmi o, kijan nou ye? Nan tan lontan, pa bò lakay, nanpwen bèl ti bagay, bon ti plezi k te gen konsa, tankou yon dimanch aprèmidi, w ap tande bèl ti mizik klasik. Ou konprann, pafwa te konn tande tou olèvwala. E konsa tou, si te gen bon ti lèt damou, kote ke moun nan ap voye w, l ap koutize w, ou pran son pou li l, kote l ap di konsa ke je t'aime, je ne peux pas vivre sans toi, avec toi je veux passer le reste de ma vie, tout ça. Men jounen jodi a lè w gade, pa gen bagay sa yo ankò. Nou mande kote koze sa prale mezanmi. Paske kounye a se konchokit, maten avèk aprèmidi, epi tout moun tonbe dakò. Epi nan tonbe dakò, epi tout bagay yo nèt ap pase. Tout moun pa konnen egzakteman kòman pou yo aji avèk reyaji, paske se kòmsi yo tèlman dezespere, y ap chèche, epi yo di tout sa k vini, depi sèlman l te gentan di m je, fò m gentan ka pwouve li tèm nan, pa vre? Alòske lontan, lè w chita w tande bon ti wosinyòl, pyebwa k ap balanse, tout bagay ap pale.